Onè respè lasosyete e on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. Mwen gen yon konpatriyòt mwen ki chè a mwen menm ki fè m on ti obsèvasyon. Li di m konsa ke li twouve ke short mwen yo twò kout. Mwen esplike l ke se nòmal paske se yon short. Men an reyalite li gen rezon. Se pa tout short ki oblije kout, tou depandamman de kisa w ap fè avè l. Genyen ki sipoze rive jiska on maksimòm de 59 segond, tou depandamman. Men sinon, li ka pwolonje. Alò, nan ka sa a, mwen korije kaye m. E jodi an, m ap pwolonje ti short sa paske gen de bagay mwen ta renmen pataje avèk nou. Mwen pa konn si nou rann kont, men de kote pa m, plis m ap eseye konprann sosyete ansyen yo, sosyete ansyen an, granmoun ansyen nou yo, mwen reyalize ke moun sa yo te gen anpil, anpil, anpil disiplin. Yo te trè disipline. E lè m vin ap konprann yo tou, jan mwen toujou di nou an, lanati se youn nan pi gwo pwofesè ke nou genyen. Ou wè lanati, lanati trè disipline. Pe enpòt sa w gade nan lanati, ou ka aprann yon bagay de li menm. Ke w gade nan syèl la, avèk zetwal yo, ou ka aprann yon bagay. Ke w gade nan lanmè, pwason yo, ou ka aprann yon bagay. Ke w gade plant yo, pye bwa yo, yo chak gen yon langaj e gen yon bagay ou aprann de yo. Nan lanati, pa gen yon flè, pa gen yon plant ki boujonnen anvan flè, anvan dat, anvan lè l rive. E pa gon flè tou w ap wè ki ouvè toutan lè l poko rive pou l ouvè. Sa vle di ke tout bagay se disiplin. Men, nan sosyete an, souvan, nou toujou di konsa ke inyorans koute nou chè. E se vre. Inyorans koute nou chè paske gen de bagay, si ou te konnen, li pa t ap koute w. Pa egzanp, ou te gen dwa gen on fòmilè oubyen on fòm ke ou ta renmen ranpli. De fèt ke ou pa konnen, ou oblije peye on 500 dola, 1000 dola pou on moun fè l pou ou. Pandansetan, si ou te konnen, ou te ka ranpli l pou kont ou. Sa vle di ke plis ou konnen, l ap toujou bon pou ou. Menm jan nou di inyorans koute nou chè, se konsa tou, lè nou endisipline, nou pa gen disiplin, li vin bay nesans a neglijans. E neglijans koute nou chè anpil. E li menm fè nou rate opòtinite, jis pou yon senp neglijans. Alò, nan ka sa, panse a sa, mezanmi. Panse a sa, paske, kit li te inyorans oubyen neglijans, mank de disiplin, tout sa yo ka korije. Yo ka korije. Alò, panse a sa, epi jis ba tèt ou disiplin. Apati de mentnan, w ap toujou chache konnen. Paske toutan w ap viv, toutan w egziste, lekòl la se yon lavi li ye, w ap aprann chak jou. Bay tèt ou disiplin pou w aprann chak jou.